On vye peyi pa gen jistis, n ap fè moun katye popilè abiye pou nou mennen DCPJ ap fè travay DCPJ. Nou menm polisye, n ap touche mwens ke 50 mil goud. Nou gen gwo kay. Nou gen iPhone 17, madanm nou gen iPhone 17, lòt moun pa ka gen iPhone 17. Madanm nou ap mete les nan tèt nou, lòt moun pa ka met les. Les n ap chè, e kòb, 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 kòb lapolis ap fè madanm nou ap met les la. Kòb lapolis la. Nou tout ka fè tout bagay, moun pa ka fè anyen. Jou n arete yon moun pa m, nou di e fanm mwen li ye. Menm lè l pa t fanm mwen, m ap fè plis arestasyon ke nou. M ap fè plis arestasyon ke nou. Egri, y ap koupe madanm nou. Nou egri. Madanm nou ap koupe n egri. Nèg a zam konyen madanm nou, nou egri. Jedi 6 out 2026, sitwayen ki ap dirije komin Kafou a oubyen nan Fontamara tou, bon, e mesye Krisla, paske mesye sa pa vle yo rele l gang, mesye sa pa vle yo rele l vòlè, donk se yon sitwayen pezib, menm jan a tout moun li ye. Ebyen, nan kèk bout videyo m wè k ap sikile, aprè arestasyon Laury Lacombe lan, alyas Ti Kreyòl la, ebyen sitwayen an fè konnen si dcpj ta arete youn nan madanm ni yo, se lè sa yo pral wè vrè vizaj li. Li byen pale wi, si dcpj arete youn nan madanm li yo, se lè sa peyi a pral konnen vrè vizaj li. Donk, se yon deklarasyon pou mwen, se pwovoke misye ap pwovoke dcpj, ok. Paske m wè misye fache, li estomake, jan nèg yo konn di nan geto a, misye okside, misye vrèman okside aprè arestasyon Ti Kreyòl. Misye fè konnen dcpj pa t gen dwa pou l arete Ti Kreyòl, ni pou yo lage videyo demwazèl la nan lari. Donk, nan premye pati kote misye di si dcpj arete youn nan madanm ni yo, se lè sa yo pral wè vrè vizaj li a, m kwè sitwayen sa a, bon, misye, Krisla, sitwayen Krisla, tout peyi a konn vrè vizaj ou deja. Tout peyi a konn vrè vizaj ou, konn kisa w ka fè. Ok, paske aktyèlman la, nan fason w mete moun Kafou ap viv, moun Kafou ki tounen esklav, ok, nan la gen moun k ap mache mete nimewo nan kay yo, e make koze nan kay yo la pou y al bay pil kòb, donk kote n ap fòse moun yo, e pou yo vin peye w pil kòb, pandansetan se nan, pandansetan moun yo pa menm ap fonksyone menm non, kounye a nou egzije moun yo pou y ap bay pil kòb, donk m panse e tout moun konn vrè vizaj ou deja, tout moun konn kisa w ka fè, e m kwè se sèl Ayiti w ap wè sa, kote yon swa yon chèf gang chita, kòmsi pou l ap bay dcpj defi, donk m panse Ayiti a. M panse koze sa li menm li vrèman rive lwen. Koze sa li rive lwen kòmsi pou yon nèg chita, yon nèg lapolis di y ap chèche, yon chèf gang, yon nèg k ap teworize moun nan Kafou, Fontamara, kote nèg la fè tout moun tounen esklav, nèg la chita, ou wè l ap bay dcpj defi. Li di si dcpj arete youn, youn nan madanm li yo wi, se lè sa yo pral wè dega. M panse si lapolis ta fè de seri de travay nan Dèlma, m panse yo ta sipoze ba w yon repons byen rapid. Paske sa fasil, tout moun konn tout moun. Tout moun konn tout moun. Donk, n ap swiv. N ap gade pou n wè si dcpj p ap leve defi sa. Kòm ou di, si yo arete youn nan madanm ou yo, ou menm ou pral fè plis arestasyon. Donk, plis arestasyon an sou moun Kafou, Fontamara. Donk, se de seri de deklarasyon, mesye, nèg yo alèz kounye la pou y ap fè yo, paske peyi Dayiti sa a se yon peyi, w ap wè se kijan yon nèg te ka chita pou l ap bay FBI defi. Kijan yon nèg te ka chita pou l ap bay DICRIM oubyen PDI oubyen lòt gwo enstans ki prèske gen menm valè avèk dcpj defi konsa nan peyi yo. Donk se Ayiti, Ayiti w ap wè sa ki byen fasil. Pandansetan tout moun konn tout moun. Antouka, n ap swiv pou n wè kijan sa prale. Pa bliye pataje videyo a, abòne, n ap retounen. Wout nasyonal nimewo 1 an leve bloke byen bonè maten jedi 6 out 2026 la. Jan mwen te gentan di nou deja nan yon videyo a, ebyen nèg kowalisyon yo avèk sosyete sivil la nan Lati, èske m kapab di ba Latibonit? Alò li te fè anons lan deja, ok, yo te fè konnen. Donk, maten jedi a la ki se 6 out 2026 la, wout nasyonal la li t ap leve bloke pou, bon, nan objektif pou mande DDA al kraze nèg baz, nèg kokorat 100 ras yo, baz Savyen an, nou konnen ki kenbe, ebyen, depatman Latibonit lan an otaj. Donk, se nèg sa yo k ap fè e defè. Donk, nan depatman Latibonit lan, donk, depatman, bon, m mèt di wout nasyonal nimewo 1 an, donk, nan zòn Vila, Pon Sonde, yo di m anba gwo mòn Sen Mak tou, wi, wout la bloke. Bwa Nèf, ki nan, bon, ant Sen Mak a komin Monwi, yo di m li bloke tou. Men se pa pil machin ki kwaze nan lari non. Se pa pil machin ki kwaze, donk pou bloke lari a. Yo te gentan pase anons lan deja avèk chofè machin yo. Donk pou yo te di, m kwè m te di nou sa nan yon videyo, m te di nou gen posiblite donk pou wout la leve bloke, e donk pou mande DDA, Jean Alex Pierre Louis, donk pou l fè sa l konnen, donk pou li derasinen nèg kokorat 100 ras yo, nèg Savyen yo. Nou konnen nan dènye moman sa, se nèg sa yo k ap mache fè masak nan tout kote, donk nan Latibonit lan, kit ba Latibonit, kit lòt kote nan depatman an. Ebyen fòk mwen di n, soti nan Bwa Nèf jan m di nou an, e rive anba Gwo Mòn Senmak. Alò, Gwo Mòn Senmak la, m pa tèlman gen twòp detay sou li. Men, Vila, Pon Sonde a, zòn sa yo, donk, yo leve bloke. Nou konnen, chèf baz Kokorat 100 Ras la, Meyè, pandan semèn nan la, donk, li te fè deklarasyon. Donk, nan yon emisyon li t ap patisipe sou radyo Piramid avèk DG Nixon, avèk jounalis Venès Désir. Alò, li te fè konnen, wi, li reyaktive koze leve moun sou wout la, paske pòs peyaj li gen nan Lakwa Peris la, lapolis bloke l, ok, lapolis bloke l, donk li menm, li te di fòk li peye sòlda l yo, donk fò l jwenn lajan pou l fonksyone, pou l peye sòlda l yo, donk pou sa, li retounen avèk koze leve moun yo. Bon, fòk mwen di n li gen anpil moun nan men l, li te gen yon ekip pwofesè lekòl, malgre l te di l ap libere pwofesè yo, wi. Donk nou poko konn sa k pase, men wout la, ok, ki leve bloke. Donk n ap swiv e n ap gade sitiyasyon an avan jounen an fini. Donk si wout la li menm, li p ap retounen e refonksyone a la nòmal li. Donk n ap kenbe w okouran de tout sa k ap fèt sou wout nasyonal nimewo 1 an, o nivo de Pon Sonde Vila. Donk nou konnen depi zòn sa yo, yo bay lese pase. Donk machin yo ap pase, men sèlman toujou kenbe pridans lan lè nou rive nan Lestè, donk nan zòn Lakwa Peris, paske nèg kokorat 100 ras yo, donk yo menm yo bay modòd pa yo a deja, donk fè pridans nan blòk sa yo. Donk pa bliye pataje videyo, abòne, n ap retounen. Plizyè veyikil blende e plis polisye oubyen sòlda e ki fè pati fòs sipresyon gang yo debake nan depatman Latibonit lan jodi jedi 6 out 2026 la. Donk nou te kapab remake anpil blende, anpil veyikil blende, plis m wè sòlda lame Dayiti, donk ki te akonpanye yo pou yo rive nan depatman Latibonit lan, ebyen te pwochte yo sou waf Sidrèn nan, donk nan vil, bon, nan Gonayiv. Donk nou kapab remake tou, ansyen senatè Youri Latortue, ki prèske konpòte l tankou pòt pawòl lapolis Latibonit lan, donk te gentan poste l sou paj li tou. Donk anpil imaj nan lari nan moman sa la. E anpil kesyon ap poze konsènan fòs sipresyon gang yo, fòs anti gang nan, donk ki rive nan depatman Latibonit lan. Nou konnen nèg kowalisyon yo ki te bloke byen bonè maten jedi a la, donk pou te fòse DDA ki gen nan tèt li Jean Alex Pierre Louis, donk pou al derasinen mesye kokorat 100 ras yo nou konnen ki tabli katye jeneral yo nan Lakwa Peris oubyen nan komin Lestè avèk nèg Savyen yo, nèg baz Gran Grif yo. Ebyen, fòs la li rive nan Latibonit, donk anpil kesyon ap poze, paske mesye Kenyan yo te la, misyon Kenyan nan ki te nan ba Latibonit lan pa t pote rezilta. E nou wè se prèske, se tankou se ranfòse mesye baz Kokorat 100 Ras yo avèk Savyen, e baz sa yo menm yo te ranfòse. Donk avèk prezans nèg Kenya yo ki te nan depatman Latibonit lan. Nou wè yo kite l, donk nèg yo vin pi solid ankò. Ebyen avèk arive fòs anti gang nan, bon, e fòs sipresyon gang nan, e anpil kesyon ap poze, e ap di, bon, ki fè konnen, èske sa nèg Kenya yo pa t fè a, èske fòs anti gang, sipresyon gang nan, èske l pral fè l? Èske li pral mèt di met yon stabilite nan depatman Latibonit lan avèk nèg kokorat 100 ras yo, nèg Savyen yo? Fòk nou pa bliye tou, nèg Taliban yo, nèg Jeff Kanaran yo ki okipe komin nan Monwi, paske Monwi se nan depatman Latibonit lan li ye tou. Donk anpil kesyon, e n ap tann, paske nou menm nou pa gen repons yo, ok, nou pa gen repons yo, men n ap kontinye pou nou swiv, èske vrèman Latibonit lan pral rale yon souf? Men, Gen koze pou nou veye tou. Nou konnen gen yon koze eleksyon k ap pale la. Nèg yo ki bezwen fè yon eleksyon, kèlkeswa fason an, yon eleksyon bouyi vide, nou kapab di l, paske Lwès, Sant, Latibonit, kiyès ankò? Donk, m mèt di 3 depatman sa yo, gen anpil pwoblèm ladan yo. Donk, èske depatman sa yo prepare pou eleksyon fèt ladan yo? Nou poko konnen. Donk, nou wè mache prese pou eleksyon an fèt la. Donk, n ap swiv, n ap gade pou nou wè kisa k pral fèt. Èske vrèman materyèl sa yo ki rive, nou wè gen sòlda lame Dayiti, nou konnen misyon an ki gen anpil lòt nasyon ladan l. Donk, èske vrèman nèg yo pral pran kontwòl depatman Latibonit lan? Èske vrèman yo pral dechouke gang kokorat 100 ras? Bon, tout gang yo ki nan Latibonit lan, èske vrèman yo pral dechouke yo? Paske nou konnen nèg Ayiti yo sèvi avèk gang nan pou yo fè politik. E kesyon gang nou wè kokorat 100 ras e Savyen, donk tout se koze politik k ap regle. Donk se pa lapolis ki pa ka kraze yo vrèman. Ok, se pa lapolis ki pa ka kraze yo, men se volonte ki manke pa bò kote otorite responsab anlè yo, ok, chèf anlè yo. Donk, n ap swiv avèk fòs sipresyon gang nan ki nan Latibonit lan. Donk, se nan Gonayiv yo ye pou moman la. Donk, te gen elikoptè tou ki t ap siyone. Donk, nou pral gade pou nou wè èske gen yon rezilta ki pral pote nan pwoblèm moun Latibonit ap monte nan dènye moman sa yo. Donk, pa bliye pataje videyo a, abòne, n ap retounen.